kalifikasyon ki nesesè epi detèmine pou travay an patenarya avèk Konsèy la pou sòti peyi a nan kriz li a. Se avèk enpresyon, lè m ap gade lis kandida ki te genyen yo, m ka di nou ke se avèk anpil imilite ke m te aksepte. E m ap tou pwofite opòtinite sa a pou m remèsye chak konseye ansanm ak òganizasyon ki te ba yo manda pou konfyans ke yo met nan mwen. E mwen angaje mwen deja pou m travay an kolaborasyon sere avèk tout konseye pou rezoud pwoblèm ijan ke peyi a genyen. Malgre gwo defi ki ap tann nou, mwen kwè ke peyi nou an sot fè yon gwo pa. Nou wè pou la premyè fwa depi plizyè jenerasyon, gwoup politik ki te advèsè, ki te lan yinghang depi lontan, ki te lan chire pit, yo jwenn yon jan pou yo tonbe dakò sou yon pèsonalite ki endepandan, ki p ap patizan, k ap vin ede yo konstwi pou nou kapab rekonstwi demokrasi nou. M ap pwofite tou pou m remèsye Cocharco, Obsèvatwa Jenès, ren, ak òganizasyon dyaspora a ki te pot kandidati mwen devan Konsèy la. M ap remèsye tout lòt òganizasyon sosyete sivil la, pèsonalite politik la, legliz pwotestan, inivèsite, sektè vodou, ki yo menm tou te spontaneman sipòte pwojè a. Mwen avwe avèk anpil imilite ke m pa si m t ap aksepte chay sa a si m pa t santi ke m te gen anpil solidarite e m te gen anpil òganizasyon ki pran angajman anvè mwen pou yo sipòte nou nan tach e responsablite ke yo ba nou an. Ki kote nou ye kounye a e poukisa m vle fè ti konvèsasyon sa a avèk nou? Lè nouvèl seleksyon mwen an rive, mwen te Antigua, nan yon konferans de ti peyi ki se il t ap fè epi te genyen chèf deta ak tout chèf de gouvèneman ki te reyini avèk sekretè jeneral, avèk tout gwo zotobre Nasyonzini an. Lè m resevwa nouvèl la, imedyatman mwen pran lè dispozisyon pou m diskontinye patisipasyon m nan atelye a, pou m ekri Nasyonzini pou m fè yo konn sa, epi pou m pran lè dispozisyon pou m separe m de òganizasyon an. Premye avyon m jwenn ki t ap sòti mèkredi, mwen pran l pou m retounen Panama, pou m ranmase afè m, pou m fèmen dosye m avèk lè Nasyonzini, pou m si ke m kite tout bagay an òd akoz de tout responsablite ke m te genyen yo, e pou m pase yon lòt moun tout dosye ki te sou responsablite m. Men antretan, depi madi a, nou pa chome. Nou gen konvèsasyon enfòmèl prèske chak jou ak zanmi nan kominote nasyonal ak entènasyonal. Nou konnen ke Konsèy la li menm li kontinye ap travay aktivman deja pou yo idantifye pwofil ki pral fòme gouvènman an. M ka deja di nou ke nou pral travay pou gouvènman tranzisyon an reflete kouraj, jenewozite, rezilyans ak divèsite pèp ayisyen. Fòk ni fanm, ni gason, ni jèn pwofesyonèl ki gen anpil eksperyans vin pote kole nan yon gouvènman ki se gouvènman pa yo. M ap raple nou ke pa egzanp, laj mwayen popilasyon ayisyen an, se ayisyèn nan, se 23 zan. Donk jèn dwe byen reprezante. Plis pase mwatye popilasyon an se fanm. Fòk fanm jwenn plas yo nan gouvènman an e fòk yo menm tou yo la. Dyaspora se gwo, gwo, gwo sipò li ye pou ekonomi peyi a. Il fo ke yo jwenn plas yo nan gouvènman sa a tou. E evidaman, nou pral fè tou sa nou kapab avèk CP a pou nou jwenn de moun ki konpetan, moun ki pratik, moun ki onèt.